mwen tou m grangou tou. M gon volim grangou nan fal mwen la, pa ti foli grangou non. Kounye a sa ta manje la. On seafood li, sa on krab, on krab. E seafood bouch ou ta manje. Jan mwen ke ta fè. Konnen, oh, konnen pa m ta pral la. M gon date m ap vini, n ap pale talè. Oh, tèt chaje. Bon, sa foli la sa. Wè, paske bagèt long pye fi a. Se Ki ze sa? A few minutes later. Bonswa ti cheri, kòman w ye la? Tout bagay anfòm? Wi, tout bagay anfòm, wi. E pa dat m kanpe nan window a m ap gade w la, m oblije soti pou m mande w si tout bagay ok, paske zòn sa pa bon pou kanpe deyò a pou kont ou, e jèn fi w ye. Tout bagay anfòm, wi, se yon moun m t ap tann la, wi, tout bagay anfòm, m ap antre, wi. Anben antre pitit, paske zòn sa pa bon ditou ditou, so antre, tann lè moun nan soti wa rele l, m ale wi cheri. Enben ok, mèsi anpil wi. Dakò boo, pa gen pwoblèm cheri. Ok, mèsi anpil. Dakò. Bye bye. 2 hours later. On weekend rete on weekend. On weekend pa on jwèt. Ban m pou 25. Sa yon kaka mesye, ou wè m kanpe w ap mande m pou ou wè m ap vann, si w wè m ap vann, si w wè devan m. Cheri, kote w kanpe a e zòn de m kanpe la e vann w ap vann wi. Zòn sa pa bon vre, men kite m gade w koz. Non, mesye m ale tande. E bon, vini. Sa menm sa vini la, mwen tou dezole. Kòman eskize w la? Sa gen, sa k pase? Bon sa retounen vit konsa. Bon sa gen gou de bouch li konsa, se yon chipe. Ou ta prale byen prese, ou te di m ou ta pral nan yon date. Ale non. Ti moun, ban m di nou yon bagay. Mwen gen de bagay ki rive pran m. M te byen kouche la, m ap rilaks mwen, m pa ka bon ap di m. Lage bouch ou atè. Pou m met rad sou mwen, l ap pase vin pran m. M wè dat mwen soti la, m poko janm wè l parèt. Ou pran nan poto. Sa ki mete poto.